antanke sitwayen zòn nan, nou gon travay ap fè zòn nan, chwazi pale avèk laprès, se bò lanmè a ke w vin avèk nou, ou pa chita sou travay k ap fèt deyò a. Ki rezon k pouse w fè sa? Monchè, paske travay sa k ap fèt la, se yon travay ki enterese m. E mwen travay la li bèl, li bèl anpil, se yon bèl travay li ye. E si vrèman Leta ap fè yon bagay serye, e se yon bagay ki ka leve tèt vil Okap. Paske nou gen branch lanmè sa la, se yon branch lanmè ki ka responsab prèske vil la. Men senpleman, pa gen moun ki wè sa pou yo pran responsablite yo. E m pale sou sa ki plizyè dyaspora deja, gen moun ki di yo se fè deja, yo bezwen aksè pou ta fè kèlke choz ak lanmè a la. Men senpleman yo pa jwenn aksè a. Paske m ap gade la menm la pou wè, m ap gade la konsi konsa, pa konsa. Gran jounen moun nan parèt la, l ap gade w, li bese l pou alè menm. Èske w ap di sa non peyi serye? Yon branch lanmè konsa, nan lè sa menm. Ou pa pè tout moun ki nan lè, ou pa pè tout moun ki a chak nan prese. Men lè w ap gade eta lanmè a, wè jan lanmè a ye la konsa, w ap gade sa, se bagay tèt chaje monchè. Ou menm antanke sitwayen zòn nan, lè w ap gade bagay sa yo pa fè w plezi? Li pa fè m plezi monchè. Sa ke m te mande nou te fòme, nou te fòme yon òganizasyon ki rele Gad Lari. Gad Lari a nou te fòme, nou te di konsa senpleman si Leta ap fè yon bagay serye, nou menm n ap gen de moun chak jou, chak 3 jou pou netwaye lari a. E y ap mete kote tout moun yo mete fatra, chak 3 jou pou machin pase pran fatra paske zòn pa sipoze nan eta ye a. Paske la pa pou monchè. Paske lè moun nan vini la, li lage dechè a, nèg la moun nan lage dechè a kote lanmè a. Lè van lanmè a vini pran dechè a, pou l tounen ankò, se andan moun nan ankò pou l ale. Sa vle di, se travay ki la, li gen bagay ki pa pran swen. Paske m wè yè menm m ap pale avè yon seri de nèg yo òganize sou menm dosye sa. Men gen de bagay, ou konnen pou fè, san pòtinite de Leta ou pa ka fè. Pa konn fò Leta ba w pou ka pase pou fè. Men pandan se tan, men pafwa, e a paske ou menm ou te ka fè. Paske gen nèg ou konnen ki te ka pran responsabilite a, men pou jwenn responsabilite a, fò Leta ba w opòtinite de Leta. Alò, m santi ke ou gen yon grann vizyon, men èske ou pase aletranje pou wè kòman moun viv e kòman yo fè peyi ki pèmèt aske w ap pale konsa? M pase Providencial, e m fè prè de 15 an Sendomeng, m pase nan gran kote, m kote m vin gen Babalo, Pòtoprens, sou akote, m ap gade bèl plaj nèg yo genyen, se pa yo menm ki jwenn yo, yo fè yo vin jwenn yo tou natirèl, yo menm ki fè yo, men pandanstan nou menm tout plaj nou jwenn nou vin jwenn yo tou natirèl. Tout kaskad nou yo tou natirèl, e pa nou ki fè yo, pa vre non. Nou vin jwenn tout bagay tou natirèl, men ake bagay nèg yo pa egzanp, nèg yo k ap fè. Lè w gade yon seri de kote, lè w rive Sendomeng, yon kote, lè w rive Sendomeng, yon kote se nou ki rele Babalo. Se de bèl plaj. Nèg la pa pè pran lanmè a la, ki la ta rive pran la lave, yo menm yo rantre lanmè a, yo fè bèl plaj la. Men nou tout bagay nou natirèl, nou pa ba yo valè. Nou pa ba yo valè. E sa m ta renmen wè bò lanmè a, sèl sa m ta renmen, fò nèg yo pran responsabilite yo bò lanmè a pa ka rete konsa. Mèsi. Bò lanmè a pa ka rete konsa. Fò konnen si bò lanmè a se, li pa pase pou ka viv ansanm, li pa bèl. Paske gen de bagay nou te ka fè, men sa, san opòtinite de Leta nou pa ka fè. Konprann? Fò Leta ban nou aksè pou nou posibilite pou nou menm pou nou ka fè seri de bagay ke nou menm, afòs fè nou pa ka fè paske nou pa gen mwayen pou sa. Men afè fatra bò lanmè a, li pa fè sans pou nou. E bò lanmè sa kanmenm, fò l pran desizyon pou bò lanmè, paske li pa ka rete konsa. Ok? Dakò, mèsi. Li pa ka rete konsa. Mèsi.